Isi. Ay, ay, m bouke. Lapli ap tonbe. M pa gen anyen pou m manje lakay la. Nèg yo rele Dave la. M tande madanm li fè konplo. Kisa m pral fè, m ba l manti. Konprann? M pral di vwazen an, lapli ap tonbe. Jezi! M wè si l te ka ban m yon vèlèt. Tande? Paske san sa, m pa ka dòmi aswè a. Lapli ap tonbe la, m pa wè Nègrèt la menm. Mirak m pa wè l vin la. Si l te konnen madanm mwen te fè konplo, alkile l te gentan vin la nan lapli a lontan sa. Lontan sa. Kiyès sa? Nègrèt la. Antre non, sa w genyen? Oh, vwazen. Kòman w ye la? M anfòm wi. E sa w konnen m gen la? Sa w genyen? E m vin di w. Sa w vin di m kisa? Lapli, lapli k ap tonbe. Lapli. Lapli k ap tonbe? Wi, wi. M te gentan konnen lapli ap tonbe. Jodi a m pa gen lèt la ou mèt ale. M te gentan konn lapli ap tonbe. Ki bò m pase? Kote w te pase w antre w te vin di m sa ou mèt tounen soti la ankò. M te gentan konn sa. Apèn nan non la, m te gentan konn sa. Myòd.